Salye pèp ayisyen an, m ap salye lemond antye, m ap salye dyaspora yo. E pou m pote yon presizyon pou ou, Ba Dèlma pa nan goumen avèk Bèlè. Ba Dèlma pa nan goumen avèk Solino. E m ta ka menm di Ba Dèlma pa nan goumen avèk Krache Dife ni Lasalin. Men si m di sa e manti m ap fè paske gen bal k ap tire ant mwen menm avèk nèg Lasalin. Gen bal k ap tire ant mwen menm avèk Krache Dife. Men an se ki a trè avèk Solino e Bèlè, Ba Dèlma pa nan goumen avèk zòn sa yo. Bon, e reyalite sa k ap pase jodi a la, mwen menm jan m toujou di l, e Leta ayisyen responsab tout sa k ap rive pèp la. Se poutèt sa, si gen yon jenosid ki fèt nan peyi a, si ta gen yon kantite moun ki mouri, moun yo gen pou yo pote plent dirèkteman kont Ariel Henry, kont André Michel, kont Rosemila Petit Frère, kont Ricard Pierre, kont pil vòlè SDP yo, e ke ki t ap di si Jovenel pa ale e ke y ap mouri. Jodi a k mennen peyi a kote l ye la. E si gen yon jenosid ki nan peyi a, kominote entènasyonal la dirèkteman ap responsab. Rezon k fè y ap responsab, se paske y ap sipòte yon gouvènman kriminèl, yon gouvènman asasen ki gen yon bandi, yon chèf gang nan tèt li k rele Ariel Henry. Paske, kiyès ki responsab pou bay pèp la sekirite? Ki moun ki responsab sa k ap pase yo la? E Leta. E lè m di Leta, m tou foure Polis Nasyonal Dayiti anndan l, ki plase pou bay moun sekirite. Sa vle di, jodi an pèp la livre a li menm, pèp la pa gen okenn moun k ap defann li, epi moun yo ap kouri kite kay yo, moun ap mouri agoch adwat. E nou menm kòm dabitid, nan ba Dèlma nou pa konn atake moun. E Dye mèsi verite yo ap parèt o gran jou, tout moun ap wè sa k konn pase yo. Ok? E nou pa nan goumen a okenn moun, nou pa nan goumen a Solino, nou pa nan goumen a Bèlè. Tou kòm nou p ap antre nan goumen Solino a, nou p ap antre nan goumen Bèlè a. Si gen yon mesaj m ap voye pou moun Solino, si gen yon mesaj m ap voye pou nèg Bèlè yo, mesye poukisa nou pran zam yo, n ap touye moun ki sanble nou? Poukisa nou pran zam yo, n ap goumen avèk moun ki sanble nou? Jodi an mwen menm, lè mwen te di ann fè viv ansanm, avan te gen fòs revolisyonè Jenèf an fanmi alye man youn man tout. Jodi an lè nou tante fè viv ansanm, nou te fè l nan yon sèl objektif, pou nou te goumen kont sistèm lan, pou nou te kapote sistèm ki la. Men se pa pou nou te pran zam pou n ap tiye moun ki sanble nou. Jodi a kiyès k ap mouri nan geto yo? E moun ki sanble nou wi. Kay kiyès k ap boule? E kay malere malerèz moun ki menm jan avè nou. Gen moun ki fè 20 tan, ki fè 30 tan, ki fè 40 an. E ke pou yo fè yon ti kay, jodi a e kay sa yo k ap boule. Èske se kay André Michel k ap boule? Èske se kay Majorie Michel k ap boule? Èske se kay Ricard Pierre k ap boule? Èske se kay Tolbert Alexis k ap boule? Èske se kay pil vòlè ki te nan opozisyon ki t ap goumen kont Jovenel la? Jodi a, èske e kay moun sa yo k ap boule? Non, se kay moun ki sanble nou. Si gen yon mesaj ke Ba Dèlma ap voye, mwen menm pèsonèlman, Jimmy Cherizier Barbecue, se moun Solino, a moun Bèlè, met tèt nou ansanm pou nou fè lapè, pou nou goumen kont vrè ènmi nou yo. Jodi a, m pa kwè se moun Solino ki ènmi moun Bèlè, m pa kwè se moun Bèlè ki ènmi moun Solino. Vrè ènmi nou yo se gang, se vòlè nou sot di la yo. Vrè ènmi nou yo, se ti gwoup oligak ki pran peyi a an otaj. E Ba Dèlma pa lan goumen. Pou kesyon w te di m pou krache dife an, e nou menm Ayisyen nou gen yon move defo. Lè nou byen a yon moun, nou pale byen de moun nan. Lè nou byen a yon moun, nou fè anpil lwanj pou moun nan. Enpi kou nou pa byen a moun nan, e lè sa moun nan te gen tout defo. Il fut un temps, lè m t ap pale de krache dife, m t ap pale byen de krache dife. Il fut un temps, lè m t ap pale de Lasalin, m t ap pale byen de Lasalin. Jodi a paske m pa byen a Lasalin, m pa gen anyen mal m pral di de mesye yo. Sof sa m konnen, ensekirite jeneralize ki gen nan peyi a la, gouvènman Ariel Henry a gen bon, gen anpil, anpil, anpil bagay pou l ta rakonte. E si kominote entènasyonal la pa lan paspouki, yo sipoze arete mòd moun tankou Rosemila Petit Frère. Yo sipoze arete moun tankou Majorie Michel. Yo sipoze arete moun tankou André Michel. Yo sipoze arete moun tankou Ricard Pierre. Yo sipoze arete tout anviwònman Ariel Henry k ap mache distribiye zam, minisyon avèk lajan nan geto yo pou soulve geto kont geto. E pou kesyon an se sa m te ka di, e sa m di yo se verite. E di nou non, e ou menm antanke yon ansyen polisye, donk nou konnen kounye a la ki gen zam, donk èske ou prè kòmsi, e apre tout sa k ap pase la, si ta gon bon peyi pou ta remèt zam, kòman, kòman, kòman ou konprann sa? E premyèman pou m pote yon koreksyon a sa w di a, pa gen ansyen polisye. M se yon polisye. E La Police Nationale d'Haïti, c'est comme la franc-maçonnerie. Pa gen ansyen mason. Ou ka chwazi pa al nan lòj ankò, men ou rete mason pou lavi. Tou kòm, e sa k nan tèt mwen yo kòm konesans antanke polisye, fòmasyon m te genyen yo, m se yon polisye, m pa an fonksyon, m pa gen chèk, men m se yon polisye, m yon ansyen polisye. An remèt zam, remèt zam bay kiyès? Non, lè ta gon peyi, kòmsi ou menm nan goumen w ap fè an, w ap fè yon goumen pou chanje peyi an. P ap janm gon peyi toutotan se pa nèg a zam yo k met tèt yo ansanm pou yo fè peyi an. Pou Ayiti chanje, se nèg a zam yo pou ki pran konsyans. Tout nèg nèt, tout geto, tout nèg y ap rele bandi yo, tout nèg y ap rele chèf gang yo. Depi nou pa pran konsyans pou n pa goumen, pou n pa touye moun ki sanble nou, p ap janm gen peyi. Paske, pa gen nèg ki gen zam lan men yo, n ap rele bandi, n ap rele nèg ki gen zam ilegal yo ki ta renmen kontinye fè vi yo ap kenbe zam lan. Men, bay kiyès ou pral renmen zam, ou pral remèt zam lan? Bay Ariel Henry? Pou l pran l nan men w, pou l voye l bay gang pa l? Ou pral remèt zam bay André Michel? Ou pral voye zam bay André Michel, ou pral remèt Marjorie Michel zam, ou pral bay Rosevilla Petit Frè zam? Jodi a, zam sa yo k ap sikile nan geto yo, kòman yo fè antre nan geto yo? Kòman zam sa yo antre? Zam sa yo ki vin nan geto yo, kòman yo vini? Kiyès ki pote yo vin nan geto yo? Se swadizan moun n ap rele Leta yo. E yo k met zam sa yo anndan geto yo. Se domaj, gen seri de nèg ki rele tèt yo jounalis, ki chita kò yo aletranje, yo bay enfòmatè yo tout kalite non. Yo bay enfòmatè yo tout kalite non. K ap ba yo manti, k ap ba yo fo enfòmasyon pou yo fè buzz, pou yo fè views, epi nèg la ba yo nenpòt bagay ki vini. Paske pa bliye lè w gen yon enfòmatè an Ayiti, ou voye yon 50 dola, yon 100 dola ameriken ba li, li menm, li konnen fò l jwenn enfòmasyon pou l ba ou. Lè l pa jwenn enfòmasyon pou l ba ou, pou l ka, li ba w nenpòt sa l jwenn, pou w ka toujou voye 50 dola, 100 dola vini. Zam yo fòk yo remèt. Peyi a pa ka fonksyone konsa. Pa gen sekirite, moun pa ka al travay, moun pa ka viv, dyaspora pa ka antre, moun ap mouri tribò pa bò. On peyi pa ka fonksyone konsa. Èske gen peyi la? Pa gen peyi. Fòk sa chanje. Men pou sa chanje, fòk pa gen eksklizyon. Se nou tout. Nou tout nèt pou ki ladan l. Nèg ki gen zam yo gen mo pou yo di, yo gen mo pa yo pou yo di. Men, fòk gon gouvènman ki vle yon chanjman reyèl. E pa ti gwoup vòlè ki met tèt yo nan do Ariel Henry pou yo prije peyi a la. Paske si Ariel Henry te gen volonte, si l te vle chanje peyi a, jodi a peyi a pa t ap kote l ye la. Se yon ekip vòlè, yon ekip gang, nan konplisite avèk kominote entènasyonal lan ki mennen nou nan kawo nou ye jodi a. Peyi a nan kawo la. Peyi a nan kawo. Gon gwoup moun ki panse y ap viv, gon gwoup moun bagay la poko rive sou yo, epi yo panse yo an sekirite. Li pral rive sou nou. Li pral rive sou nou. Se yon tèt ansanm pou ki fèt. Se yon pwoblèm Ayisyen ak Ayisyen li ye. Jodi a, se pa di nou fè 2 Ayiti nan peyi a. Se pa di misye e moun anba Dèlma, misye e moun Site Solèy, misye e moun tèl kote, li pa ka, li pa ka, li pa merite tèl plas. Fòk nou goumen pou nou gen yon lòt Ayiti. Yon Ayiti kote e pa koulè po m, e pa kontak mwen k ap di e ke kisa mwen menm mwen dwe ye nan peyi a. Fòk nou goumen, e pa sou baz militans, men sou baz konpetans, e ke pou tout moun okipe pòs yo. Jodi a Ariel Henry pran yon ekip ti chen, li met bò kote l, ti chyen tankou André Michel, ti chyèn tankou Marjorie Michel, ti chyèn tankou Rosemila Petit Frère, chyen tankou Ricard Pierre, e yo, e mòd politisyen sa yo k met peyi a la. E mòd politisyen sa yo melanje a swadizan òganizasyon dwa moun bidon, vagabon k rele tèt yo vakabòn ki di yo nan òganizasyon dwa zimen. E sa k mennen peyi a la. Kounye a ann poze pwoblèm yo, ann nou tout chita pale, ann gad sa k mennen nou kote nou ye la, ansanm pou nou jwenn yon solisyon pou n retire peyi a nan kawo kote l ye la. Men toutotan se menm sistèm sa ki la, sistèm yon ti gwoup moun, 5 pousan moun kontwole 95 pousan richès peyi a. M pral remèt zam bay kiyès? M pa gen pou remèt zam bay moun. Lè gen yon leta serye, lè gen yon peyi serye, lè nèg a zam yo pran konsyans, lè tout moun sou tab la epi n ap remèt zam yo. E dènye kesyon ke m genyen, e nou konnen ke Guy Philippe antre nan peyi an la, e gen anpil moun ki di Guy Philippe ap mache chita avèk nèg a zam pou fè yon revolisyon. E maten an la, anpil paran pa t atann, epi anpil moun nan popilasyon an pa t atann, nou leve nou jwenn peyi an, nou p ap di l bloke non, men gen kèk zòn la kòmsi Wo Dèlma, Lali, Tout sa yo, kawotchou ap boule, gen yon ti blokaj. E kisa w kapab di nou nan ka sa, paske nou santi kòmsi se yon van de revolisyon ki ta vle soufle. Kisa w kapab di nou de sa? Èske w kore Guy Philippe paske ou menm a yon sèten moman ou t ap pwone revolisyon? E an se ki a trè avèk mesye Guy Philippe, m toujou pran le swen pou m pa pale de dosye sa. Rezon k fè m pa pale de mesye Guy Philippe, E m aprann anpil. Depi 2018, swadizan òganizasyon dwa moun mete m nan sa m ye a la, m aprann anpil. M p ap di anyen de mesye Guy Philippe, rezon an senp. Si m di yon bagay ki ale an favè mesye Guy Philippe,